M pa gen pou m chita konte tout relasyon m pase nan vi. Non pa m se Marie Youska Alphonse, mwen se yon atis. An menm tan tou, mwen se yon etidyant ki finisan nan filozofi epi mwen nan twazyèm ane syans jiridik. A laj de konesans, m kòmanse nan mizik depi a 7 an. A 7 an, al legliz, tou sa, ansanm avèk paran m. Vrèman, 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 kòmsi m te ka di w, lè vin gen plis moun ki vin konnen m apa de relijyon, sèk relijye, se nan lane 2019 yo kòmanse konnen m. M kapab di ke mizik, mizik se tout sa pou ke m t ap chèche. M kab di, m pa jwenn yon kòmsi yon repons kote ke m ap di men sa k konekte, men sa k pa konekte. Se jis ke depi m konnen m fèt, m leve, m wè m ap chante. Kidonk se yon bagay ke m wè nan mwen menm. M grandi ansanm avè l, m ap kriye m chante, m p ap kriye m chante, m kontan m chante. Kidonk, se yon bagay ke m wè ki nan mwen. Mwen chante mizik R&B, mizik angaje, mizik klasik tou. M ta renmen featuring avèk Phyllisia Ross. M ta renmen featuring ansanm avèk Whitney Houston si tout fwa ke l te la. Men kòm li pa la, m ta renmen featuring ansanm avèk Adele. EP mwen an, ki titre Don't Give Up, li se tout pakou m. Se yon tren de vi, se yon tren de vi m ke m ap pale. Se wout mwen li ye. EP an, li gen 7 mizik ladan l. Gen diferan tèm ki diskite anndan chak tit mizik sa yo. Konsa, mwen abòde dosye lanmou an ki gen ladan li amertume, désespoir, abandon. Epi nan menm tèks sa yo ankò, nou vin wè ke mwen monte matirite ki vin fè fas, vin fè sifas apre tout peripesi sa yo ki te marye ak soufrans, dezespwa, epi kè brize, kè dechire. Mwen vin montre ke mwen kapab toujou renmen, m ap kontinye renmen. Lòt pasyon mwen se ekri. Mwen ekri anpil, mwen toujou ap ekri. Mwen ekri, epi dezyèmman tou, mwen li. Mwen li anpil. Epi lòt yo, se kreye m kreye yo. Mwen enpwovize, epi yo vini. Mwen jwe nan espas UEH yo anpil, mwen jwe Ekòl Nòmal, mwen jwe Etnoloji, mwen jwe IERA, mwen jwe Jaden Sanba, mwen jwe Tele Pasifik, mwen jwe nan plizyè lòt ankò. Pi bèl moman ke mizik fè m viv, e m kapab di, se youn nan kontak dirèk ke m genyen ansanm avèk mizik, se lè ke m aprann konn tèt mwen plis. Se nan mizik ke m aprann konn tèt mwen, se lè ke m ap chante sou sèn, sou podyòm nan, ke mwen kontak avèk piblik lan, e ke mwen wè ke tout pwoblèm yo se devan pòt la pou m kite l, depi m sou sèn, kidonk, mwen gen yon lòt vibrasyon ki antre nan mwen menm. Kidonk, se youn nan pi bèl pasyon, ke pi bèl bagay ke m viv anndan mizik. Mwen poko. Mwen poko pataje sèn ansanm avèk gran atis ayisyen. Mwen poko. Kounya, sa ke mwen remake, se kòmsi m te kapab di w, lè ke ou se yon atis ki an èb, k ap avanse, k ap evolye, li parèt on jan difisil pou pèse si ke ou pa gen yon bon manadjè ansanm avèk ou, si ke ou pa enpoze w, rive enpoze w nan mond mizikal lan. Sa e sa ke yo montre m. E dezyèmman, sa ke mizik ayisyen montre m, yo montre m se ke nan HMI an, fòk ou leve bonè pou w gen yon seri de plas ke jan ke yo rele l la, non yo bay li a, HMI. Se sa ke m wè yo montre m. Wi, Ayiti granmoun. Sa k fè ke m di Ayiti granmoun, se paske nou gen yon pase ki pwouve, ki fè prèv de granmounite nou. Se nou menm ki pa kwè nan tèt nou, se nou menm ki pa konn sa nou vle, se nou menm ki pa kolabore ansanm, ki fè ke nou kote nou ye jounen jodi a. Nou pa kwè. Paske zansèt nou yo te trase chimen an deja pou nou. Se nou menm ki fè wout pa nou. Kòmsi avans, mwen jwenn sa. Bon, anfèt, sa se yon bagay ki pa, m pap di ki konplike, paske yon moun k ap di w ki leve, ki grandi san manman l bò kote l, se deja yon vid li eksplike w nan vi l. Sa vle di, li gen yon vid ki poko konble. Sa ka rive avèk letan, li pwobab pou vid sa vin konble. Tou depan de fason ke moun sa itilize tan l e antouraj li pou li mete plis koulè nan egzistans li. Men se pa osi fasil. Men m aprann viv san li, paske m te panse ke aprè lanmò l m pa t ap gen matirite. Men m wè m vin gen matirite ke sa. Bon, pou kesyon de timoun 2000 lan, li gen plizyè aspè. Li gen yon aspè kiltirèl, yon aspè anviwònmantal, li gen yon aspè ekonomik tou. Sa vini premyèman kote ke li gen yon aspè tou sou kesyon de edikasyon. Kote ke nou pa jwenn yon edikasyon kote ke y ap fòme timoun yo, kote ke y ap fè nou kwè plis kwè nan tèt nou, y ap fè nou kwè nan liv, ke se nan danse, tout sa. Men m pa gen pwoblèm ak moun ki fè l la. Kidonk li jwenn feeling ladan, li jwenn plezi l ladan, li jwenn vibrasyon l ladan, so m pa gen pwoblèm ansanm avè l, men mwen pwoblèm ke m gen se ke timoun sa ki ap fè l lan, le plus souvent lè w pale de Karl Marx, ou pale de Pierre Corneille, anpil ladan yo di w, si se yon pyebwa m ap pale de yo, se de yon pyebwa m ap pale, kidonk li bay pwoblèm tou. Paske la ou wè ke pa gen edikasyon vrèman nan mitan, nan milye a vre. Sa ke m ap di nou, tout moun ki gen talan, ki konn chante, ki nan mizik, pa dekouraje. Pa dekouraje. Sitou n ap viv nan yon peyi ki ekstrèmman difisil, kote ke jèn yo, nou souvan jwenn plis difikilte ke vye yo. M ap di nou pa dekouraje, sensèman. Kidonk, kontinye vanse. Kontinye. E sa ke m ap di nou, antoure nou avèk de moun ki kwè nan talan nou, ki kwè nan sa ke n ap fè a. Se pa de moun kote ke ki wè plis lajan benefit, byen ke lajan enpòtan vrèman, men antoure nou avèk de moun ki kwè nan talan nou plis. Sa ap ede nou nan kenpòt sa ke n ap fè. E sa ke m ap di nou, kòmanse ak sa ke n genyen an. Pa ret tann ke lè nou gen anpil, yon montay de choz pou nou akonpli. Non. Kòmanse ak sa w gen piti piti, kòmanse ansanm avè l e w ap wè tout sa ke w ap reyalize. Yo anpil. Yo anpil. Defwa kritè ke sosyete a bay la, pou yon seri de fanm respekte kad pa sosyete a, mwen menm, m twouve ke se pa sa pou mwen. Kidonk, se pa sa yo. sa yo pral di m, men kòman, men 1, 2, 3, 4, men kòman pou yon fi tonbe nan mwen menm, e pa gen dwa pa sa ban mwen. Paske mwen menm gen lòt kritè ke mwen konstwi ak pèsonalite pa m, ak jan ke m wè moun nan sosyete a, kidonk se ak sa yo ke m pral wè si moun nan ka antre nan balans lan ou li pa ka antre nan balans lan, si l peze. Sa, m pa konnen. M pa konnen. Sa fè m di m pa konnen paske m pa fouye pou m konnen tou e dezyèmman tou sa pa enterese m. So, je vis la vie, m ap viv sa moun nan ap ofri m nan. Je m'en fous. Mwen jalouz wi paske nan yon sans, nan yon sans pa toutafè. Mwen jalouz paske mwen pa aksepte kote ke si m ap bay yon moun yon bagay, m ap ofri yon moun yon bagay kote ke ou rejte l. M pa aksepte. Si ke mwen toujou bò kote w e ke se chye m ap fè w chye toutan, kidonk m ap jalouz anpil e ke m wè lòt moun ki bò kote w ap fè w kontan afòs wi, m ap jis di w mete m deyò nan vi yon fwa, flanke m deyò. Se toutafè. Paske pou mwen menm, lavi se jodi a. Souri jodi a paske demen poko egziste. Wi e non. Wi m ka pran l, non m gen dwa pa pran l tou. Sa fè m ka di non ke m pa pran l paske gen lòt bagay ke m gen dwa nan moman an ke m kapab fè. E wi tou m ka pran l tou, si tout fwa ke m wè l. Sa pa ladann non. Sa pa. Bon, anfèt, m ap chante pou nou yon mizik ki andedan EP a. M pa gen pou m chita konte tout relasyon m pase nan vi. Mwen pa t atann yo ta pran fen konsa yon jou. Fè eksperyans se te toujou pwen fò m, yo ede m konnen tèt mwen. Epi viv ak moun pi byen. Mwen viv, mwen grandi, mwen aprann konnen relasyon moun ak moun pa janm fasil. Venn mwen yo m dwe gonfle pou m afwonte pwoblèm lavi pote. Lanmou, m bezwen lanmou. Jan ke nou konnen, m ap di nou sa tou, non pa m se Marie Usca Alphonse. N ap jwenn mwen sou tout rezo sosyal yo. N ap jwenn mwen sou YouTube, sou non Marie Usca Alphonse. N ap jwenn mwen sou non Facebook, sou non Marie Usca Alphonse. N ap jwenn mwen sou non Instagram, sou non Marie Usca Alphonse. N ap jwenn mwen sou non Twitter, sou non Marie Usca Alphonse. N ap jwenn mwen sou non Audiomack, SoundCloud, sou non Marie Usca Alphonse. E TikTok tou, sou non Marie Usca Alphonse. M ap di nou, fè menm jan ansanm avèk mwen, vin vann nou sou plato Vin Vann Nou. Vini nan show lan, nou p ap regrèt, n ap jwenn anpil plezi, anpil lanmou pou nou.